Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou m retounen lakay ou avèk yon lòt videyo. Jodi a m pral pale w de Ayisyen sa ki konbyen kòb l ap fè sou YouTube. Nou deja konnen ke nou gen yon seri ke nou te deja lanse depi lontan ke nou di w konbyen kòb Ayisyen ap fè sou YouTube. E m ap di w, m ap fè w sonje ke seri de videyo sa yo se pou nou ba w motivasyon si w te gen yon ide pou w te kòmanse yon YouTube channel. Enben pou san pèdi tan pou lanse w e fè menm kòb ke yo menm atis sa yo ap fè oubyen YouTuber sa yo ap fè sou YouTube. Jodi a nou pral pale w de YouTuber sa oubyen jounalis sa k ap travay nan peyi Lèzetazini e ki rele Wilfrid Petit Frère. Wilfrid Petit Frère ki se la nan deskripsyon li di w tout sa li tout sa l fè, se li menm ki an tèt konpayi vent e gen lè konpa gen yon chanèl ki rele konpayi vent, gen lè se li menm k ap jere chanèl sa tou. Enben, e chanèl sa li menm li kòmanse depi ane 2013, 2 jiyè 2013, e li gentan fè yon total de 113 milyon views sou YouTube. Kounye a nou pral kalkile konbyen kòb li fè pa jou, konbyen kòb li fè nan dènye 30 jou yo, e konbyen kòb li fè an total sou chanèl YouTube li a. E nou kapab wè ke nan dènye 30 jou yo, konpè m fè 2 620 000 views. E nou pral eseye gade konbyen views li fè an pwoksimite, konbyen views li fè pa jou. 2 640 000 views, 620 000 views, padon. E n ap divize sa pa 30, ki bay yon valè de 887 000 views pa jou. 87 000 views sa, n ap, e nou pral chache konbyen kòb ke yo peye Wilfrid pou 1000 views. Nou deja konnen ke tout odyans Wilfrid e Petit Frère yo, li soti nan peyi Etazini, paske tout moun ki tande radyo yo se moun ki nan dyaspora. E nou ka wè la ke CPM Wilfrid se yon valè de 7 dola 40 santim, se sa a pwoksimite, plizoumwen, ke yo peye Wilfrid pou 1000 views. Kounye la, nou pral eseye kalkile, nou deja konnen konbyen kòb li fè pa jou. Kounye la, konbyen views li fè pa jou, kounye la nou pral eseye gade konbyen kòb yo ba li pou 87 000 views sa. E nou deja konnen ke tout 1000 views sa yo pa prèske monetize. E avèk enfòmasyon sa, nou prale pran sa, nou miltipliye l pa 7.40, ki bay yon valè 646 000, e n ap divize l pa 1000, ki bay yon valè de 646 dola. E nan 646 dola sa, n ap retire 30 pousan, e nan lè n fin retire 30 pousan, rès la se sa plizoumwen ke Wilfrid ap fè pa jou. Kounye a nou pral kalkile konbyen kòb ke Wilfrid fè nan dènye 30 jou. Nou deja konnen ke Wilfrid fè 2 milyon views, 620 000. An 2 milyon views, 620 000 sa. 620 000. N ap miltipliye sa pa 7.40. E n ap divize l pa 1000, ki bay yon valè de 19 000 dola ke konpè m fè nan dènye 30 jou yo. Kounye a la, konbyen kòb ke konpè m fè an total sou chanèl YouTube li a? Nou pral wè ke Wilfrid fè yon valè de 113 milyon views. Enben, nou pral nan menm bagay la, nou pral nan kalkilatris nou. 113 milyon views. 113, oh, 113 milyon views. E n ap miltipliye sa pa 7.40. E n ap divize l antre 1000. Ki bay yon valè de 836 000 dola ke konpè m gentan fè sou chanèl YouTube li. Enben, nou espere ke ou menm ou te renmen videyo sa. E n ap envite w pou w abone w, lèse yon kòmantè. Èske w kwè konpè m ap fè tout kòb sa vre sou YouTube? Si w pa kwè sa, di nou poukisa ke ou pa kwè ke Wilfried ap fè tout lajan sa sou YouTube. N ap di w mèsi e a la pwochèn.